Bonjou tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon ti videyo pou nou. E paske m wè depi avan yè m pa pale avè nou. Bon, sa m gentan antre mache, mwen bliye pou m te moutre nou kisa m ap achte a. M gentan achte sa m pral achte a. Kounye a la m pral antre nan yon lòj ankò pou m al peye yon bagay. Ok, rete branche avè m. Mwen fin peye. Pral lakay mwen. M poko prale non, m gon kote m ap pase ankò. Mwen bliye, m sot nan bank lan pou m te tou moutre nou kisa m fè pandan jounen an jodi an. M pa sonje sa. Se kounye a m sonje, mwen di, pito m te tou moutre nou kisa mwen fè jodi an la. M pa sonje ditou pou m te tou moutre nou. Oy! Apre sa, kòman nou ye? Nou anfòm? Tout fanatik mwen yo. M swete nou anfòm. Paske se sa m ta renmen pou nou. Nou wè kòman m abiye m byen bèl jodi an la. Byen bèl. My God. Pral antre yon lòt kote ankò. Rete branche avè m. M pa renmen videyo a long. Se pa yon vlog m ap fè, paske si se yon vlog m t ap fè, depi maten m t ap gentan. Depi lè m sòti an, mwen t ap gentan fè videyo a. Men se bliye m bliye sa m achte yo, m t ap tou montre nou l tou. Kounye a m prale kote sa. Oi. Tudo bem? Eu quero pagar. Sim. Sim, vou sentar. Direita, aí faz a linha recta, passa uma pontezinha pequena. Passa uma ponte, daí depois da ponte. M ap peye bagay la, talè n ap wè ankò. Mwen fin peye, kounye a m prale. Mwen vire kamera pou nou kapab wè. Sa fè m pa montre nou vizaj mwen kounye a. Põe furar pra quarta. Vai botar a semana. Ay, kounye a m nan machin, pral ale lakay mwen, ok? M ap koupe videyo a la, m p ap rete anpil. M ap koupe videyo a la. M p ap fè anpil pale avè nou ankò, ok? Tá tranquilo, já deixei aqui agendado. Eu vou fazer um vídeo, né? Deixei agendado aqui já, pode deixar. Sim. M ap di nou bye, pase yon bòn jounen ak Jezi. M te kontan avè nou jodi an. Bye. Eu vou fim Ok.